Hello, hello, men fòs fidèl mwen yo. E ou menm ki fèk pral gade videyo sa, pa bliye abòne, pataje, share, voye yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ansanm avèk chèn nan pou nou pa rate anyen nan videyo yo. Ok mes amours. So today is my mom's birthday, guys. Vòlè k rele di pa fèt Jameson Danger a mwen di tag li anba live la lè fini m dil tag manman l kokobe a ki nan Dominican Republic avè pyel plen chik plen vè ladann mwen di tag manman di pa fèt anba live la epi m fini wi tag Blondedy Ferdinand anba live la. Manbo rabi, Blondedy Ferdinand w son manbo rabi! Depi m te wè se anba Denise w al aprann fè manbo. Ou son manbo rabi. Epi w mèt met 50 Denise ansanm yo pa ka manyen m. You know that! M pa okipe Denise se paske se ou k voye l. Denise pou Denise pou rien. Of course fò Denise joure m bouda santi. Se ou k voye l. Se ou k voye l vin joure m bouda santi. Ann ale fè live la mache. Fè live la mache ban mwen anvan m vale telefòn nan. Si nou pa fè live la mache m ap fout vale telefòn nan. Fè live la mache ban mwen. M bezwen konnen si Blondedy Ferdinand, si m te sot andedan de pye Blondedy Ferdinand oubyen se Blondedy Ferdinand ki te sot andedan de pye m. Mwen bezwen konnen. Yes. Tout moun ap di m pa pale al kouche anba kabann wè. Anba kabann wè. On fanm sal tankou Blondedy Ferdinand k ap mache a on pantalèt sal sou li, on soutyen sal sou li. Li pa janm bwose dan l, li pa janm lave sa w konnen m konnen l ap tann manbo similòm pou vin lave l pou li bann fatra. Bann rès ranyon. Blondedy Ferdinand mizè m pase avè w pou w rive kote w ye a, m pa t janm konnen se yon ranyon kwabosal ou t ap tounen. Ann ale! Share live la epi voye kè yo monte, voye etwal, voye tout sa nou kapab. Se yon manman ki kase chenn k ap pale avè pitit li. M gon pitit mwen k tounen yon tafyatè, li fimen krak kokayin. Kouman yo rele lòt yo? Apre krak kokayin, kouman yo rele yo make yo anba sa a pou m ka wè yo. Blondedy ou fimen krak. Ou fimen pay la, ou fimen djwòg. Ou son djwòg adik. Si w ka kanpe pou joure m. Kounye a w al fè manman di pa fèt joure m. Ou mete l nan Dominican Republic w ap voye 50 dola ba li chak mwa. Ou okipe manman, ou okipe pitit, ou okipe papa, ou okipe yo tout. Moun ki di m konsa m ap fè jalouzi pou Blondedy yo. Gade bann frekan, bann chen. Gade si se pa t pou sèl bagay m lage sosyal mwen la. Epi mande Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand lè w ap fè manti. Manman vòlèz. Lè w ap fè manti avèk grenn je w sanble grenn je chat yo bare nan vòlè. Nan vòlè de grenn dipafèt ki santi kouwè chawony. Dipafèt son makak, dipafèt son vòlè, manman l son vòlè, dipafèt, manman dipafèt son fanm sal. M p ap lonmen non papa dipafèt non paske l poko parèt. E konsa m ye, m se moun ki gen rezon. Ok, m met rezon an kote l ye. Se lè l parèt m pral antre, m ap pran de boul grenn li pou m peze yo, m pete yo pow! Oh! Gade kijan yon ti fanm frekan se Blondedy, yon ti fanm sal. Mizè m pase a fanm nan, m voye lajan, m voye lajan, m voye lajan, m voye lajan. Fanm nan di m te voye l al pase mizè nan Boston. Ou manti! Pa gen moun ki te voye w al pase mizè nan Boston. Manman Laef, fake milyonè, sispann bi fake. Ou pa milyonè. Ou pa milyonè, yes, ou fè lajan likid, men w pa milyonè. Sispann! Oh, gade Trina, Trina bèl anpil. Gade kijan fanm nan bèl. Yes. Ann ale share live la ban mwen, bann makak. Nou chita n ap pede gade moun k ap di, k ap joure moun, k ap joure manman yo. Lè fini nou poste yo everywhere. Nou pran m pou yon sanzave. Nou pran m pou yon vakabon. Nou pa ban m respè kòm yon fanm. Yon batayè, m batay, m batay. Nou te la lè m t ap batay la. Epi nou pran m, n ap simen m nan Facebook la avèk yon Blondedy k yon fanm sal, figi l sal, andedan l sal, rad sou li sal, soutyen l sal, pantalèt li sal, mitan de janm li sal. Ou pa wè di pa fèt li pran? Ou pa wè ki moun li mennen vin joure m? Moun la. Blondedy al pèfòme yo bouli li. Li vini li di manman yo sot bouli m nan Boston. Mwen di oh my God baby, they bullying you? Li di manman yo bouli m nan Boston yo mete m deyò sou stage la. Mwen di oh my God, mwen di ki kote ou pral fè pèfòme la? Li di m Atlanta. Ann ale fè live la mache m pap pale pou gremesi. Lè fini m gen moun yo pou m al montre nou anndan. Lè l fini, mwen di ann ale, m pase dèyè kay la, m mete ajenou. Manman, mwen vole desann, m mande Blondedy sa w ap fè la? Ou lonje 2 men w ban mwen, ou di manman e 200 dola sèlman m rete. Blondedy ou wè sa w ap fè m pase la? Ou wè w ap mennen tout kalite moun vin joure m. Ou mennen matant ou vin joure m. Kounye a w mennen manman Dipafèt. Ou pran tout vakabon k konn kouche w yo pou w mennen yo pou yo foure tèt yo nan live la pou yo joure m. Kounye a Blondedy ou gen kò pou yon ti vòlè tankou Dipafèt ou pran manman l vin joure m. Ou sanwont ou son fi k sanwont. Se kounye a m vin wè w sanwont. M pa t sipoze batay pou ou jan m te batay pou ou a. M te sipoze rantre nan bò Florence lan pou m te batay pou Florence pito. Ou son sanwont. Blondedy Ferdinand m ap retire non w. Ou se la chienne internationale du monde. Ou se premye chyen entènasyonal du monde. Ou pa respekte manman w. Ou vòlè kouraj mwen, ou manje kouraj mwen. Kounye a w ap mache fè moun joure m. Enben Blondedy, mwen menm avè w, nou pral jije paske m ap devore w. Se pou m mouri avè de men m nan kòlèt ou. M ap devore w. Epi Blondedy Ferdinand, w ap mache di e milyonè w ye. Si m t ap mouri grangou ou t ap kite m mouri. M poko janm konnen m mande w yon dola. M poko janm konnen m di w peye kay mwen. M poko janm konnen m di w ban m manje. Ou fè manti sou mwen, ou fè manti. Ou di m pa t janm okipe w. Blondedy Ferdinand aswè a, men m leve men dwat mwen anlè. Si m te konn kite w pase mizè, m pa t janm okipe w, se pou w pèdi tout biznis ou yo. Men si m te konn okipe w, m pa t konn kite w pase mizè, mwen menm Blondedy Ferdinand, se pou lavi m fini. Men ou menm, si m konnen, ou konn rele m ou di m men m voye w al chache kòb la. Pandan w pral chache 300 dola m voye a, Ou jwenn ou lòt 300 dola nan pòch ou. Men Merizier Joachim chita la. Mwen fè l al Ayiti 2 fwa nan ane a. Blondedy, si m konnen m te janm kite w pase mizè. Blondedy milyonè. Ou di se milyonè w ye. W ap frape milyonè a nan figi dènye moun. Sa vle di se sèl ou k gen manje pou manje. Se sèl ou k gen manman Dipafèt nan men w. Se sèl ou k gen premye vòlè entè m poko janm wè yon nèg vòlè konsa. Lè fini lè l fin vòlè, li kase chòp Okap la. Lè l fin kase l, Blondedy di o non fò m al fè plent Ayiti lalala. Li di o non cheri, ou pa bezwen al fè plent cheri. Lè fini l fè malpwòpte nan chòp la. Li fè yo fè malpwòpte, l fè malpwòpte. Paske se li ki own Blondedy. Dipafèt! Jameson danje! Madabraham danje! Ou pa konn mizè m pase a Blondedy pou l rive kote l ye a. Jameson danje se mwen k kreye Blonde Light! Madabraham danje Blonde Light se pou mwen l ye! Blondedy Ferdinand si se pa mwen ki te kreye Blonde Light, se pou Blonde Light disparèt nan men w. Se pou w rete konsa pou grenn moun pa mande Blonde Light sa l ap fè la. Can I ask you to do something? Is that my dress? No, that's my dress I got from Akira. My dress. No, that's my dress. That is my You dress. probably have one, but this one is I mine. bought that same exact dress from Akira. You But did not I have got the that same dress. What size did you get? I'm sure small. What size is this? Is there something in there to give you the size? No. Girl, that's my dress. That's not your dress. You went in my closet. I did not go in your closet. What? You so mean. No, that's my dress for real. How would your dress fit me like that? Wow. I'm bigger. So what? It's your dress, but it's not. No, I did not get. I swear to God, God is my witness. The dress is mine. I don't know why there's no size in this damn dress. Where's the damn size? I'm sure you got a small. I got a medium. That's my dress. I Get in. Let me see the beauty inside. Oh, looking like $20,000. Hi, baby. Are you happy? Yes, I'm very happy. You very happy for your car? Yes. Oh my gosh, how many kisses am I gonna get? A billion. A billion kisses? Yeah. I love you. We starting now? Mwah. All right, I'll see you home. D-Perfect gen 28 ans cheri. Ou ta renmen konn yon lòt bagay? M gen 11 ans anplis li. Li bezwen konnen ki laj li pou l ka fè difrans ant laj pa m. Mwen gen 11 ans anplis li. Kisa w gen ankò cheri? Ou bezwen konnen ki gwosè bwa l, ki laj bwa l? Come on! M pa konnen Miranda. Moun nan gen dwa konnen fò m ba l. Fò m eksplike l. Wi, li gen 28 ans men bwa l gen 50 ans. Ok cheri? Byen dòmi. Sa se vi prive w. Kòman l vi prive m nan? Bon, bwa nèg la gen 50 ans vi prive m. Sa pa vi prive m. Sa e vi prive pa l. Non, sa moun nan bezwen konnen fè. Laj li, wi, li ka bezwen konnen. Non, moun nan bezwen konnen ki laj. Ki longè bwa l? Non, fò m ba l laj bwa a. D-Perfect gen 28 ans, men bwa l se 50 ans. Bwa l pi gran pase m. Ok, ban m jis fè yon ti bagay sèl ou petèt n ap pale ansanm. Ok. That's it. Jan Will fè bagay la Tony, e kòmsi Will bezwen fè yon bagay, wi pou santi boutèy ap tonbe sou.